An Zile. M di lè ti sèvi li. An Zile. Tout, wè, tout se Denis ki enbesil menm. Di Denis, ann lage anba zile. Ok, yè swa menm. Li pa vle. Wi, ou te gon bagay ou t ap ajoute, Ti Doudou? Anba zile yè swa, li pa vle ale non menm. Yo fou. Lè l fin koule, kapitèn nan sot anba chòv la. Ok. L ap naje. M di l ann anba zile yè swa, li fou menm, li di non. Talè, talè. Kite Ti Doudou, Ti Doudou, ann ale, ann ale. An flash. Kounya, kapitèn nan sot anba chaloup la. M pa twè l, m wè l sot anba chaloup la. Kounya, distans nou koule a, m di, m wè l ap kouri alatè, m di a, ou p ap ka alatè non. Ou p ap ka rive. Pa naje alatè. Kounya menm kote a. Se kote l ap mennen w la, se la pou w ale. Wi. Kounya li di konsa, non l ap ka. Mèt vini, vini pastè dèyè. Pouse bouda m, pouse bouda m. Mete sandal la mwen. Men yo, men yo la. Men yo la. N ap desann, n ap desann mesye Laurent. N ap, ok. Vwala, se mesye Laurent. Se mesye Laurent ki la a, ansanm avèk nou. Kounya nou pral. Mete sovtaj anba w. Ok. Gibson, vin dèyè. Sa nou di mesye? Mesye dam. Fon ti aksan. Non, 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 non. Non, devan mwen. Ah, bon, voilà. Ou ka di ou pa pral Kayès. Ale di nou pa ka fè frape l. E sa k fè enterè pou Ti Doudou te jete yo wi? Ou mèt kite l la. W apiye pa vre Doudou? Dakò. Voilà, Ti Doudou avèk mesye Lorol ki la, e voilà. Aprè 13 è, 13 è, yo t ap naje. E se nan zak, se nan zak y al ateri. Alo. Voltè. Epi l ouvè. Voltè. Chaloup la pa ouvè? Kanpe, kanpe. Chaloup la pa ouvè. Li pa ouvè? Sa l genyen? An plas li koule. An plas? Dlo a sove wi. E bouda flagot la ki rache. Non papa. An plas li boule. Rache. Non monchè. Non, 17 moun nan. 17. 17 moun gen anndan. Men, 17 ki fè vitès fè boule konsa? Nou pa pran la. E nou pa pran la. Hey, baz, mete nou anonse nèg yo sa. Mèt chaloup la. Men ki pwoblèm mwen? Si flagot la boule an plas, an plas. Se pou nèg yo gentan fè yon kout fil, pa vre? Wi, li pa ba nou tan. Li pa ba nou tan. Tchoup li file desann. Mande nou depase. Mande nou tchoup li pou l desann. Pou l file pou file avè nou yon segonn. Bon, l pa menm pran 25 segonn. Bon, mwen yo ba chòv la m soti. Wi, tank zòrèy a, e te konn te konn te konn la. Ey, l ap file desann ou ta di son bègin. Freestyle boat, pa gen moun ki te freestyle boat. Batiman te devan nou. Sovtaj. Bot yo di nou ki te devan nou. Bot yo te devan nou. Yo di nou voye men bay bot yo. Pa wè. E pa vre, se. Alò, kounye a n ap tounen Lagonav, nou gen de moun ki avèk nou nan flyboat la, Ti Doudou avèk mesye Lowòl ki la, ki dèyè a, donk li sove. Nou prale Lagonav kounye a. Vwala, se sa, nou soti Lanzak. Soti Lanzak. Desann. 17 moun ka bwa, nenpòt 13 moun. Demare fè 16. Konbyen te gen mouri devan? Demare fè 19. Men ki yo fè mouri? Sezisman. An plas. Ou mèt mande mèt la. Yo ti bebe. Se bon. E pou li manman l tou. A papa l. Avè manman l li te ye. Papa l. Li te kenbe. Non pou papa la. Li met sòt kay la sou ti bebe a. Yo pa gen sòt kay sou yo ti doudou. Ba nou sòt kay. Li met sòt kay la sou ti bebe a. Aprè sa li pran tèt li chita sou. Li pran tèt li chita sou. M ap fè yon koupe, lè m rive atè m ap rebalanse, paske koneksyon entènèt la pa twò bon la. Dakò? Rete branche, rete branche La Nouvelle pou n kab gen plis enfòmasyon.